E n ap salye Yeah, ann ale. tout moun k ap gade videyo sa. Non pa m se Abel Moïse, ansyen majistra kominal Plezans nan ane 2001 pou rive 2004. E ke s on glwa, s on privilèj pou nou rankontre Francillon Jean ki fèt sou prezidan Borno, ki gen 102 zan. Kòman m fè rive la a, jodi a la, m gen Sonson Dichèn, Sonson Jules ki mouri, ki di m fèt sou prezidan Borno, e ke m wè s on moun ki pral rive nan 100 tan, epi maten an la, m mete machin mwen kanpe, m ap mache nan bouk la, m rankontre Mèt Maslin ki youn nan pi gwo dwayen ki gen tou nan Plezans, epi m ap di Mèt Maslin, ou fè pati de moun ki pi gran Plezans, nan laj. Pase, m mande l ki laj li, li di m gen 94 an, 3 mwa. Li ban mwen nan chif. Epi di, e pa mwen ki pi gran dwayen an non. Epi m di kiyès ki pi gran dwayen an? Li di gon towo yo rele Fransillon la. Li di konn Fransillon? Li di monchè, m pa ka. Prèf, m toujou rele prèf. Prèf. Wi, m gen vye non prèf. Ok, li di m ke M di w, m di w, pou m pa konnen ki moun ki Fransillon, m di m ap ba w yon blag, m ap ba w yon istwa. M te gen yon boul ki leve la bò kou m. Epi lè m ap plen yon venn, epi m ap plen avè Frèson, regrete memwa kote n ap fè antèman Frèson an. E demen madi a, n ap fè vèy la aswè a. Epi Frèson mete m chita, li di, chita! M ap voye rele yon nèg pou ou. Ki moun li voye rele? Se Fransillon. Epi, Monchè, misye pa pran 3 mwa la, manyen, manyen, manyen. Bon chans pou mwen, se te yon epòk vakans dete, vakans lekòl, m kite Pòtoprens. Li manyen la, monchè, e ke li pa t pran tan pou li retire boul la. Epi lè m ap plenyen, m ap di m pa gen kòb, li di a pa okipe m gason, mwa gentan peye m. Bondye beni m. Bondye fè m majistra kominal. Pandan m kwaze l majistra, m konn li toujou ap bay blag. Li di, ou bliye m, ou bliye m. M raple m pase sou kote epi m fon ti fèmen men an. Èske ou konprann? Jodi a, kounye a la m nan peyi etranje, benediksyon ap tounen pi rèd. M soti nan bouk Plezans, m moute nan abitasyon an, m moute, gon moun ki gide m, ki mennen m Despany. Sa vle di ke m vin nan Demanbre, kote nou vin rankontre Chayo. Abitasyon sa rele Chayo. Chayo. Seksyon Basen, abitasyon Chayo. Abitasyon Chayo. E. Kote kay lekòl la ye a, pou Depèy. Pou Depèy. Epi li gen 102 zan, se youn nan pi gran dwayen ke Plezans te ka konnen, oubyen lemonn antye ka konnen. 102 zan. 102 zan, se kote li chita la a, kòmsi m ta di w, se moun ki konn mache nan tout 8 seksyon moun la, ap trete moun. Mache! Nan pwen nèg, nan pwen gason mache. Tout kote, m raple m m ap fè kanpay kòm majistra. M kwaze tout kote. Li gon ti valiz nan men li la, avèk ti valiz la, tout bagay li anndan li. L ap mache. Ou sonje l. Men kounye a la, benediksyon toujou ap kontinye paske li di m kote li chita la, depi w bezwen l, w ap jwenn li. Ou fè tout travay, zo kase, pye kase, vin jwenn mwen la, m trete w la. Lopital, m sonje, moun ki konn fè aksidan lopital, zo kase, lopital refize yo, li mete yo kanpe sou pye kote w ap gade la. Wi. Se yon benediksyon Bondye ba li. M refize 2, m voye ba w just 3 de mouri. Men li tout tan, li refize, voye ban mwen, m trete. Wi, wi. Wi. Wi, wi. Sa vle di ke, pa rapò a benediksyon ke Bondye ba ou lan laj ke w rive la, si w te gen yon mesaj ou te ka voye bay jèn yo, bay moun Plezans, ki mesaj ou panse ou te ka voye bay, yon mesaj de sajès ou ka voye bay moun Plezans oubyen, paske lemond antye gen pou gade w la. Wi, wi. Lemond antye gen pou gade w. Si w gen yon mesaj, ki mesaj ou ta va lanse? Mesaj metye a. Metye a. Metye a. Paske menm la, m pa gen yon ka ki pou pase yon moun pou vin la, pye zo kase pou m pa trete w voye w ale. Kèlkeswa ou ta va, ke zo kase, ponyèt kase, depi se nan lakou sa w rive, nan lakou benediksyon an, depi l mete men sa sou ou, paske men sa se yon men ki beni. Mezanmi. Ou pa, ou pa, ou pa, ou pa, w ap jwenn rezilta, w ap jwenn rezilta. Antouka, pou moun k ap gade, pou moun Plezans k ap gade, ou ka raple w non ou, Mesye Francillon. Wi, Francillon Jean. Francillon Jean, ki gen 102 zan, ki se yonn nan pi gran dwayen ke lemonn antye te ka genyen, e jiskaprezan, ki an fon ti kanpe pou moun yo wè. Èske w konprann? An fon ti kanpe. Èske w konprann? Kanpe nòmal. Èske w konprann? 102 zan, gade byen, yon moun 102 zan, ann fè yon ti mache. Wè? Se yon benediksyon, gade. Se yon benediksyon. 102 zan. Anpil moun, gen anpil moun ki p ap janm kwè l. Ou renmen nou, nou wè. Yo wè y ap gade. Wi. Ann retounen al chita la. Èske w konprann? Sa vle di ke m byen kontan e m raple m, m raple m lè m kwaze Mèt Maslin maten an, m di Mèt Maslin, se yon glwa, se yon privilèj, se yon benediksyon ban m fè yon foto avè w. Se menm jan mwen menm pandan m wè m chita la devan w, m fè wout sa la, m desann pran motosiklèt, m moute, m wè w an vi fas a fas. M konsidere se yon benediksyon pou m vin devan w pa rapò a laj 102 zan epi w ap mache. Bon, se yon benediksyon. Antouka, m santi m ap jwi yon lòt bagay, m santi m resevwa yon benediksyon nan men w. E Bondye beni m, e Bondye beni w. E nou remèsye tout moun ki t ap gade videyo sa a ansanm avè m. Non pa m se Moïse Abel de Vision Progressive e ansyen majistra kominal Plezans. Nou retounen nan Demanbre e pandan nou retounen nan Demanbre, nou rankontre Francillon, ki yonn nan, Francillon Jean, ki yonn nan pi gwo dwayen ke lemond. Paske gon laj ou genyen, epi konesans ke li genyen nan tretman, jenerasyon an jenerasyon ke li trete. Anben, ann di ke Francillon se yon richès ki pou lemonn antye. Moun ki te gentan jwenn mwen menm se youn nan yo, sa w wè m ka retounen la, sa w wè m ka retounen nan Demanbre la, kòm yon nèg k ap viv nan Miami, se paske m te jwenn rezilta, m te gen yon kou, yon venn ki te anfle k t ap moute, l annik mete men an apre yon de twa mwa. Gen yon moun ki di m ke venn nan la toujou, m di monchè l bay kenpòt 30 an, li pa la ankò. Antouka moun yo, se te yon pakèt plezi m te ansanm avè nou. Antouka, nou gen pou nou wè m ankò a yon lòt videyo pou m kontinye moutre nou richès ki egziste lan lakou lakay, nan Ayiti, nan Plezans, medsen fèy, medsen natirèl, se pi gwo medsen fèy ke ann di ke lemonn antye oubyen Ayiti te ka konèt, li rele Francillon Jean. M ban nou randevou a la pwochèn. Mèsi bokou.